Popilasyon di m bare vòlè. La a, nou nan Sena Repiblik la, nan okazyon seyans plenyè ki konsakre ak vòt pwojè bidjè 2017-2018 la. Li te anviwon 4 è 30 nan aprèmidi, lè seyans lan ta pral kòmanse, 19 senatè te reponn prezan. Sekretè rapòtè komisyon ekonomi, finans ak bidjè Gran Kò a rekòmande pou retounen dokiman an bay egzekitif la pou kòz enstitisyonalite, absans lwa règleman ak lòt ankò. La commission recommande à l'Assemblée de retourner le budget de loi de finances 2017-2018 à l'exécutif, suivant les dispositions ci-dessus. Britsoukou, senatè Lwès la, Antonio Cheramy, tout moun konnen sou non Don Kato, sezi rapò a epi dechire l sou plas. Se fini, se fini! Komisyon mande pou nou retounen l. Se fini. Se fini. Bon, Se fini. Nou ranje kò nou pou sa Nou tout ranje kò nou pou nou vire. Ce n'est pas l'Assemblée. Senatè a deklare bidjè sa a se yon konplo pou piye peyi a. E se nan moman l ap dechire rapò a, prezidan Sena Repiblik la, Youri Latortue, ki estime s on mank dega ak enstitisyon an, rale règleman enteryè Sena a epi pwomèt pou sanksyone senatè Don Kato. E gen dè sanksyon ki pou kòm sa. Ke w pran l! Ke w pran l! E m ap pran l! Nan figi l la sa pa Prezidan, wi, m ap pran l. Nan figi l la sa pa koke! Jodi a, konpòtman w pa yon bon konpòtman. 'Cause I never give up the fight. 'Cause I never give up the fight. Never give up the fight. Aksyon senatè Lwès la s on move imaj pou palman an, si n ka kwè prezidan Sena Repiblik la, Youri Latortue, ki di l regrèt ensidan ki pase nan seyans lan epi pwofite envite kòlèg li yo swiv egzanp li. Kòm senatè, mwen menm mwen fè 12 èdtan deba lè mwen menm mwen te an minorite. M regrèt jodi a ke senatè yo, yo pa swiv sa m te konn fè mwen menm. Jan granmoun yo di l, se pa premye vè ki kraze nan magazen. N ap raple, se menm senatè Latortue sa a ki te tante kraze yon seyans senatè Nò a, Kelly Sébastien t ap dirije, pou te vote yon rezolisyon aprè pasaj tranblemanntè 12 janvye 2010 la. Kesyon anpil moun ka poze, èske atik sa a ki trete kesyon sanksyon an potko egziste nan règleman enteryè a?